I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotions. Mezanmi kòman nou ye? Depi nou tande vwa sa nou deja konnen se Wilson TV ki antre lakay nou pou yon nouvo video. Video m pote pou nou jodi an m pral pale de Gary Neville ki fè yon gwo deklarasyon de Cristiano Ronaldo e Pelé nou konnen kòm yon gwo gwo ansyen jwè brezilyen. Donk si w ta renmen konnen deklarasyon sa ke Gary Neville fè de Cristiano Ronaldo ki se yon ansyen koyekipye Cristiano Ronaldo, m ap mande w rete swiv video a jiska la fen. E si w te deja abòne avèk chanèl la m ap di w rete la, se Wilson TV zanmi sante, zanmi sante w, Wilson TV zanmi w k ap pote yon pakèt bèl video sou chanèl la pou ou. E m p ap manti gen yon nouvo team sou chanèl Wilson TV a ki pral pote yon pakèt bèl enfòmasyon pou nou. Rete la ansanm avè m, si w pa t ko abòne, kouri al abòne avèk chanèl la paske li ap vrèman enpòtan pou ou. M ap pran yon ti poz, m ap tounen pou m vin di w kisa Gary Neville di. Mezanmi mwen retounen avk zanmi mwen yo pou m pale de Gary Neville ki fè yon gwo deklarasyon de Cristiano Ronaldo. Nou konnen Gary Neville se yon ansyen koekipye Cristiano Ronaldo anndan Manchester United. Kote l fè konnen ke Cristiano Ronaldo gen yon gwo anbisyon pou l ta vini kòm jwè ki make plis gòl nan tout istwa foutbòl mondyal la e depase Pelé nou konnen ki se yon ansyen jwè brezilyen. E m ap mande w si w renmen travay la abòne avèk chanèl la si w pa t ko fè sa. E m ap ankouraje w kite yon like anba videyo a pou di m kisa w panse de travay la.